bonswa tout moun. Ou sou Radio Télé Érudition. Donk, jodi a se yon bagay espesyal. Talè a se te aksidan, men sa se yon bagay espesyal kote ke Izolan, prezidan ekip AFC a, tout moun konnen l, Izolan, bon bagay, pitit Akayè, nèg Koray tout tan. M pa konn se mitan oubyen Koray. Nèg Koray, mwen depi m konnen se nèg Koray. E sa se Izo, Izolan, men sa se Izolan, dirijan ekip AFC a, prezidan ekip AFC a. Anpil moun kòmanse ap di bravo pou ou la, Izolan. E nou nan komisarya Akayè a, Polis Nasyonal Dayiti, komisarya de la Akayè, kote ke Izolan li menm li bay komisarya Akayè a 3 motokòs Samouray 200 cc. Donk, ban m moutre nou moto yo. Aprè, toutalè, m pral gon ti antrevi avèk Izolan. Mwen menm, antanke medya, sa touche m. Sa touche m. E m gen yon kòmandan la tou ki vrèman apresye jès la. E tout polisye yo vrèman apresye jès la. E ke Izolan, Izolan, men sitwayen an, men sitwayen an, men sitwayen an. Izo kanpe bò moto yo. Kanpe bò moto yo, paske sa se yon bagay espesyal li ye, monchè. Ok, pa gen pwoblèm kòmandan, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kòmandan. Gade, kòm Izo vin, nan se nan mitan an la. Nan mitan, kòmandan ap kanpe la konsa. Ok, donk nou gen Izo la, e Izolan k avè nou. Mezanmi, m ap pede di Izo, mezanmi. Nou gen Izolan k avè nou la. Pataje live la yon fason pou nou apresye, apresye sa ki bon. Mezanmi, apresye sa ki bon. Men m gen gwo kesyon pou Izolan toutalè. Bonswa, Izolan. Bonswa, Izolan. Oyè, oyè. Bonswa, bonswa, bonswa. Sa k gen la, ou sou Radio Télé Érudition. E talè, Izolan. E nou wè ou debake nan komisarya Akayè avèk 3 moto kòs Samouray 3, 200 cc. Monchè, e di nou non Izolan, e poukisa w pran yon tèl inisyativ? Bon, avan tou, mwen, m ap salye w, m ap salye tout Achelwa, Achelwaz yo. E ou konnen mwen se nèg Akayè natif natal, e jodi a tou mwen menm, mwen plis Akayè ke Pòtoprens. E nou konnen pwoblèm ensekirite a jan peyi a ye. E nou asepte, nou chwazi akonpaye komisarya a pou nou wè kijan nou te ka fè yo plis asire de sekirite nan vil la. E anpil fwa, anpil moun ap kritike lapolis, yo di ki pa fè travay yo, men anpil fwa tou se mwayen yo pa genyen pou yo fè travay la. M panse sa se yon jès nou fè e nou ta renmen anpil lòt moun akonpanye e menm jan nou fè avèk komisarya a, pou yo akonpanye komisarya yo nan zòn yo, m panse ki ka plis voye je sou vil yo. Jodi an la, e nou pase nan komisarya, se pa sèl sa nou fè, ou wè 3 moto, men an menm tan tou, nou prepare twalèt, douch, nou fèk fè yon twalèt.